E mwen genyen pou m pale de tèm sa a ki di salè m konte sou mèvèy Bondye yo. M ta ka di tèm sa a li relye avè m, li mache avè m. Si ke m ap gade kote Bondye sot avè m, wout li fè avè m, e pwofesi ke li gen sou tèt mwen, e m ta ka di Dieu grand. E a pou 100 rezon, sèvitè a ekri, li di, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir parmi les grands, avec les grands de son peuple. Semèn sa a, m gen pou mwen ale Los Angeles. So, m ta mande pou nou ede m, mete m nan lapriyè. Se yon kote, California, se yon state ke m te toujou dream ale. E Dye fè m prale, m di bon, m beni non l pou sa. E nou pral moute avyon, nou prale nan yon business conference. E Dye a fè wout. Mande nou mete kenbe m nan lapriyè pou sa. Sam nan di salè m konte sou mèvèy Bondye. Gen de mo kle nan tèm sa. Premye mo kle m vle wè se mèvèy. E sa m renmen ladan l, li di mèvèy Bondye yo. Sa vle di mèvèy li o pliryèl. Mèvèy ke Dye genyen pandye sou lavi n, yo an gran nonb, yo pa an peti nonb. E pou sa David di nan Sòm 40, li di, Letènèl, li ou miltipliye mèvèy ke w fè nan lavi n, li di li ta renmen rankontre, li ta renmen rakonte tout sa ke l fè, men tèlman yo twòp, tèlman yo an gran nonb, li di li pa genyen ase tan, li di li pa gen kote, li pa genyen, li pa ka rakonte tout sa ke Bondye fè nan lavi l. E mèvèy ke Bondye li genyen pandye sou tèt mwen menm ansanm avè w, e a pou 100 rezon li di nan Jeremi, li di, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit le Seigneur, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Depi w nan Bondye ou gentan otomatikman Bondye gen pwomès sou lavi w. E lòt nan lòt lòt mo kle ke nou wè nan tèm sa ki se konte. Lè w di konte ou wè lafwa parèt. E lè w di lafwa ou wè mirak lan parèt. Pa ka gen mirak san pat gon pwoblèm. Lapè Bondye avè w. Pa ka gen mirak san ke pat gon pwoblèm. E pou gon pwoblèm fo gon solisyon. E anndan mirak la genyen pwoblèm ladan l, anndan mirak la fòk bon fòk moun te souflete w alelouya, fòk moun te pale w mal, fòk moun te bese w pou w kapab konnen si Bondye konn leve. Lapè Bondye avè w. Fòk ou te malad alelouya, fòk ou gade w pat gen pèsòn moun ki te pou sipòte w pou w konn si Bondye konn geri. Lapè Bondye avè w. E bon pou anpil fwa nou pale se vre, nou li lapawòl kote Bondye konn geri, men alelouya pafwa Bondye konn oblije, li kite pawòl la ba bagay la rive nou menm, li kite maladi a rive n, li kite moun pale n mal, alelouya, lè w pa gen sekou epi l plante, lè w pa gen sekou epi l aji pou ou menm, e lè sa ou pral kanpe avèk temwanyaj ke w pral di, w ap gen kouraj avèk sètitid pou di se Bondye m nan k Bondye. Lapè Bondye avè w, di se Bondye m nan k Bondye. Fòk bagay sa yo pase pou kapab gon temwanyaj vivan. E pa pou 100 rezon ke sèvitè a chante li di gras ou li plis kon sòlda kap veye m, di se sak fè kè m pa sote, van mèt vante, loraj mèt gwonde, men moun kap veye m nan se Bondye l rele. Lapè Bondye avè w, moun kap veye m nan se Bondye ke l rele. Gade lwa di si ke gade si ke m te la sa pa tap rive chwal mwen, men Bondye li menm li di lap gade w jou e nwi, sa vle di moun kap gade m nan li pap somèy, li pap dòmi, se Bondye ke l rele. Nan sa ke n sot li a, tou kout m ap pase ansanm avè w, Labib eksplike ke gen yon dam depi 18 an, li gen yon espri denfirmite. Depi 18 an. E pandan ke Jezi l ap ansenye nan sinagòg la, li rankontre ak dam sa. Sa vle di, depi 18 an dam nan ap vini, Li menm li konnen se legliz l ap vini. Men, jou sa a, li pa t atann ke se te jou delivrans li. Pafwa, ou ka vin legliz, se vre, men gon jou, Bondye fikse yon jou delivrans pou ou. Afin, li di nan pawòl li, avan ke w fèt, tout, gade, vi w yo te gentan, tout plan lavi w te gentan ekri deja. Sa vle di, jou pou te soufri yo te gentan, yo gentan ekri. E jou pou delivre a, Bondye gentan fikse l. Pandan Jezi ap ansenye nan sinagòg la, pandan 18 an, dam nan gen yon espri denfimite. Sa vle di, dam nan, li t ap mache, se vre, men li te gen yon malèz. Alelouya! Li te gen yon malèz, li te bosi. Sa fè m konprann yon bagay, gen moun ki anndan legliz, ou ka vin legliz se vre, men ou pa janm fè okenn pwogrè espirityèl. Afè m toujou di Bondye, m pa kè de preche, m pa vle preche pou moun wè ke m konn pale, ke m konn preche, pou moun wè ke se yon jèn k ap preche. Mwen vle pou lè twonpèt la sone pou m ale lapè Bondye avè w. Mwen vle gade, m pa vle pou m ap pase tan m. Gade, gen moun k anndan legliz se yon plas y ap chofe pou yon ougan, se yon plas y ap chofe pou yon payen, men m vle pou twonpèt pa m nan sone, alelouya. Li di de la, li di konsa, au son de la trompette descendra du ciel, les morts en Christ ressusciteront premièrement. M vle pou twonpèt la sone pou m vòltije m ale. M pa vle m pèdi tan m nan levanjil. Pandan 18 an, l ap vini. Epi Jezi adrese l. Se pa li menm ki vin mande Jezi non. Jezi te gentan rekonèt ke l la. Bondye gentan konnen pwoblèm ou yo la deja. E li gentan fikse yon jou pou ou. E Bondye di, li poze men l, li di, fanm, espri enfimite w la, li ale. E Labib di, Pandan ke Dye ap poze men l, do a redrese. E l vin pale di gon chèf sinagòg ki te la, ki vin fache. Gen moun gade k ap pale, k ap pran pòz ede w priye, moun nan vle kòmsi li vle pou l look good but li pa vle w feel good. M pa konn si w konprann sa m di la non. Moun nan kòmsi li ka ap ede w priye se vre, men kò Bondye delivre w la vre, l ap gon espri kòmsi ta di w li e pa sa ke l e pa delivrans sa ke l te vle Bondye fè pou w. M pa konn si w konprann sa m di w la. Gon istwa m konnen se gen 2 fi, 2 dam k ap priye sou lamontay. E m pa konn si gon moun te bay la yon lè. Epi, li di konsa, toulè de ap priye pou kèlke lòt bagay. Men gen youn lè Bondye vin delivre yo, Bondye voye youn pati, lòt la Bondye voye l ba l komès. E sa Bondye ba l komès la, li di, Seyè, m pa t vin priye w la pou w te beni dam nan pase m. Gen moun, gade, yo p ap dakò lè Bondye delivre w. Gen moun k ap pran pòz, gade, gen moun, gade, k ap ki pran pòz k ap veye sou ou, k ap tcheke w, se pa e pa kè yo kè de ou non, yo bezwen èske yo bezwen wè èske w poko fou deja nan pwoblèm ke w ye a. Yo bezwen wè èske w poko èske w poko ap tire wòch. E lè yo tcheke sou w se sa yo vle. Men alelouya fè m sonje ke dam nan lè yo te mande l, lè pitit li te malad la, yo te mande l sa w genyen, li di tout va bien avec Jésus. Lè moun mande w sa w genyen, di avec Jésus. Tout va bien. Anfen, lè yon moun mande m pou papa m, yo mande m kòman l ye, m konnen l malad, se vre, men m di avèk Jezi, tout va bien. M di sa ak lafwa. E mesye yo, Labib di, mesye a, chèf sinagòg la, li fache dèske Dye fè mirak jou saba. E Kris menm repwoche l, li di, Ipokrit, èske si w ta gen yon bèf nan jou saba a, èske w pa t ap retire kòd lan, w al ba l dlo? E l repwoche l. Wè moun sa a, apre sa w wè Labib la di foul la konfi avèk jou delivrans dam nan, li te gentan fikse. Tèm nan di, Salè m konte sou mèvèy Bondye yo. Mèvèy ke Dye genyen sou lavi w la, gon jou nan sa ke w ye a, w ap delivre kanmenm. Rete la. Dam nan te gen 18 an, l ap mache legliz, men jou pa l la, li te gentan ekri. Jou pa w la gentan ekri deja. Li ret la. Rete la, fè Bondye konfyans, Bondye beni w.